Kòd de fè lakay, reveye, reveye, pitit kòd de fè lakay yo! Leve kanpe! Gwo ponyèt Woz la di li p ap kanpe, li p ap fè bak! Gwo ponyèt Woz la di nou bourik chaje pa kanpe, fòk nou avanse! Avanse li ye tonton kòd de fè lakay men nou! Men gwo maraton an ki fè tout pitit lakay reveye! Maraton pou fini pon lòt bò dlo ki nan antre Sablegra. Aprè gwo ekip fanm ak gason vanyan òganizasyon Kòd de Fè lakay fini kole zepòl pou pèse wout istorik ki soti Ansafolè rive Obòy la, se konnya se pon k ap konstri. Tout pitit lakay ak moun ki tout kote bat bravo, gwo bravo lakontantman, paske lè n ap monte lakay nou, lè vizitè prale nan abitasyon istorik Makandal, lè vwayajè ki soti oswa k ap ale nan Nòdwès, se bèl bagay, paske lavi nou pi fasil jodi a. Tout moun kontan, tout moun dakò, tout moun di anfen fòk jou sa te rive. Nou p ap monte sou do bourik ankò. Sè ak frè nou yo p ap mouri nan lanmè ankò pou travèse soti Obòy ale Ansafolè. Jou a rive pou nou sispann pote fanm ansent ak tout frè ak sè nou yo sou pòt lè yo malad. Se wololol, paske se sou moto ak machin n ap ale lakay. Se sa ki fè semèn sa, òganizasyon Kòd de Fè Lakay lanse gwo maraton pou fini ak pon lòt bò dlo ki nan antre Sablegra. Dyaspora, tout pitit lakay, tout zanmi lakay, reveye nou, reveye! Vini pote kole pou nou fini bèl pon sa. Kèlkeswa kote ou ye, kouri, prese, reponn prezan pou w ka pami 200 pitit ak zanmi lakay. Kèlkeswa kote ou ye, w ap bay sèlman 20 dola. 20 grenn dola sèlman pou pote kole nan maraton pou nou fini pon lòt bò dlo ki nan antre Sable Legra. Yè swa, mwen pale ak Ti Pòl, li di m l ap kotize pou 5 moun ki lakay li, paske travèse dlo tèlman te fè manman li pase mizè lè li te timoun. Maten an, Bòs Janba di m l ap kotize pou 3 moun, paske se sou pòt yo te pote yon bon zanmi l ki te tonbe sou yon pye zaboka lè li te jèn ti gason. Mezanmi, fè nouvèl la gaye toupatou. Nouvèl ki pi enpòtan nan semèn sa ki se semèn maraton pou nou fini pon lòt bò dlo ki nan antre Sable Gra. Ou ka jwe mesaj sa w ap tande la nan biznis ou, nan legliz, nan salon lakay ou, nan rasanbleman ak zanmi w. Ou ka pataje mesaj sa w ap tande la tou nan gwoup WhatsApp, Instagram ak Facebook. Sa ap pèmèt pawòl la rive nan zòrèy plis pitit ak zanmi lakay. Pa bliye òganizasyon Kòd de Fè Lakay bezwen 200 pitit ak zanmi lakay pou pote kole. W ap bay sèlman 20 dola, 20 grenn dola. Mezanmi kouri vini nan maraton pou nou fini pon lòt bò dlo ki nan antre Sable Gra. Pèsòn pa anvi pote wont pou yo di yo pa t di w pa t patisipe semèn sa. Fè wè w! Fè wè w! Kale kò w! Kèlkeswa kote ou ye nan dyaspora oswa nan peyi Dayiti, pa ezite kontakte nou, pa ezite rele nou. N ap pwofite raple w tou, ale nan chanèl YouTube Kòd de Fè Lakay pou abòne. Toujou vizite paj Facebook la. Anplis, toujou tande jounal Zantray sou Radio Zantray k ap pèmèt ou rete pi kole ak nou. Se lakay n ap tounen. Nou p ap mouri nan peyi moun. Ann konstwi lakay nou. Lakay se lakay. Ann nou retounen lakay.